Ale san m pa poze w kesyon sa sou aktyalite an, pataje konpreyansyon w pou nou de sa k ap pase an Ayiti jodi a. Bon, la faillite continue. Il n'y a presque pas d'État. C'est un État moribond. C'est évident. Gen moun ki di pouvwa nan lari. Non, pouvwa pa nan lari. Pouvwa Washington. Pouvwa pa nan lari. Les Haïtiens ont complètement perdu le contrôle de leur destin. Se sa k ap pase la. Mentnan, ki dispozisyon ke Ayisyen deside pran pou rekipere ce contrôle, sa, sa depan d'eux. Èske w panse ke finalman n ap fin pa pran yon okipasyon? Bon, kèl enterè pou okipasyon? Okipasyon vle di okipe, sa vle di yo pral fin ranmase fatra pou ou, yo pral netwaye egou pou ou. Non, non. Ils ont tout, sans les responsabilités. Ici, les Américains ont tout. Tout. Ki politisyen ayisyen k la ki pral refize anbasadè ameriken quoi que ce soit? Dayè, m t ap pran yon imaj yon lè, yon anbasadris amerikèn, sa k la, ap resevwa Jovenel Moïse an sapat. C'est tout dire, tout l'image est là. Donk sa vle di ke yo gen tout bagay, epi yo di non, vous êtes indépendant, vous êtes libre, vous savez, faites ce que vous voulez. Manti. Yo konn trè byen se yo k kontwole tout. Donk se mansonj sa a ki pou nou met fen a li. Se mansonj sa. Kòman? Kòman? Ah, men sa depann de nou. Sa depann de longè konba nou, sa depann de longè volonte nou. Sa depann de tout un peuple oubyen de tout. Sa depann de tout un peuple. Ke se moun ki isit, ke se moun ki lòt bò. E ki wòl elit yo nan sa? De quelle élite w ap pale? Les élites économiques, politiques, intellectuelles. Ça n'existe pas. Il n'y a pas d'élite en Haïti. Ou gen de twa moun, ou gen de twa moun nan peyi a, de certains milieux, c'est un pays qui a toujours été un pays de spécimens, un pays d'échantillons, ki se des individus brillants, des individus qui auraient pu réussir dans n'importe quel pays, men ki chwazi rete la, ki fè travay yo. Men antanke kò sosyal, antanke konsyans sosyal, antanke òganizasyon sosyopolitik, ça n'existe pas. Ça n'a aucune influence. M panse ou pral jwenn anpil moun ki eksprime de dezakò pa rapò a sa w di la. Se dwa yo, men qu'on me le prouve. Ke pa Qu'on me le prouve. M ap pran egzanp avè w. M ap pran egzanp trè senp avè w. Dayè m t ap pale sa yon lè ankò. M ta fè, nan kriz ki la a, piske n ap pale d'élite, nan kriz ki la a, kèl òganizasyon ekonomik e finansyè ki di ke l gon pwa ki pwopoze quoi que ce soit? An nou pran pa egzanp le secteur bancaire. Plen bank nan peyi a. Gon òganizasyon ki reprezante yo, ki pwopoze peyi a yon bagay? Esplike m. Non, men yo ka pwopoze epi yo pa. Yo ka, men m poko janm tande. Non, men tande, yo kapab fè de pwopozisyon epi yo pa de desidè, jan w sot di lan. Tande, èske w janm tande ke genyen yon òganizasyon ki charye yon konsyans?